Waw! Ou kirye anpil wi. M panse ke si nou zanmi, pi devan, w ap konnen tout sa w anvi konnen de mwen yo. Sa vle di ou prefere n ret zanmi olye ke nou gen yon relasyon ki pi pwofon ke sa? Men wi, se sa m panse k ap pi bon. Men se pa nòmal. Poukisa m mande w ji, ou ofri m dlo? Paske dlo se lavi e mwen vle lavi pou ou. Ou wè kounye a la w ap jwe m, pa vre? Cheri, an verite m vle w plis ke zanmi. Ou panse ke gen yon relasyon ki plis ke zanmi? Se nan amitye a menm wi w ap jwenn sa w ap chèche a. Sa w di m la? Ah bon, kounye a m konprann. Alò, m vle w ban m yon amitye full package. Kòman? Loll, m konnen w pa yon timoun. Epitou, ban m di w, m pa bezwen yon relasyon jwèt. M just bezwen yon moun k ap ka ede m konstwi yon avni. M pa kwè w fè yon move chwa ditou. M pa twò fò nan mason. M konn koule blòk trè byen. E anplis, m gon tonton m ki gen yon gwo materyo de konstriksyon. Donk, ou wè n p ap gen pwoblèm pou n konstwi yon bon relasyon. Pwoblèm yo miltip.